Bonjou, bonswa tout zanmi MK Lesaj yo. Se Kay Majik la ki rantre lakay ou mezanmi. Mwen espere nou anfòm, mwen espere nou te pase yon bon wikenn mezanmi. E nan tiraj ki te fèt 12 desanm 2021 an mezanmi, nou sanse nou pase atè nan 4 tiraj yo mezanmi, paske nou deja konnen se yon sèl videyo mwen pote mezanmi. But nou te bay dezyèm lo a nan New York yè maten. Nan tiraj yè maten an, nou te bay dezyèm lo a avèk 90. Aprè nou menm nou te pote 66. Nou te pote 66. Nèg yo pouse nou 99, 90 23. E nou menm nou te gen 09 90 nan sou chanèl nou an mezanmi. San nou pa pèdi tan twòp mezanmi, paske lè a deja rive sou mwen. E m te gen yon ti difikilte mezanmi. Maten an ki se 13 desanm 2021 mezanmi, mwen pote kèlke pwobabilite pou nou mezanmi. Bagay move move, santi bon mezanmi. Move move, santi bon mezanmi. Nou kapab jwe sa yo ansanm avè mwen mezanmi. Sa se pwobabilite mwen pote pou nou jodi 13 desanm 2021 an mezanmi. Premye pwobabilite a ki se 27, se yon trè bèl konbinezon mezanmi. E nou gen 43, dezyèm pwobabilite. Nou genyen 21. Nou genyen 21 mezanmi. Se yon trè bèl pwobabilite. E nou gen 02. Boul move move mezanmi. E senkyèm pwobabilite a ki se 48 mezanmi. Epi tou, kòm boul pè, nou pote yon sèl grenn boul pè nou pote maten an, nou pral fè mèvèy avè l, ki se 33 mezanmi, byen ke nou wè l pa vle sòti, men nou pral fè mèvèy avè l mezanmi. Epi tou, grenn boul nou pote pou nou kore se 38, paske m jwenn li nan kalkil mwen nenpòt 2 fwa mezanmi. Mwen retounen avè l. E n ap fè loto 3 yo avèk, n ap fè tèt loto 3 yo avèk 1, 7. Mwen m tou ba nou loto 3 yo dirèk dirèk. Se 133, 733 mezanmi. Epi tou n ap fè 127, 172, 143, 134, 121, 112, 102, 120, 148, 184, n ap fè 138, 183, n ap fè 727 mezanmi. Se konsa m pote yo pou nou, 743, 721, siksesivman. Epi tou menm ti maryaj m pote pou nou yo mezanmi. Maryaj la li pa lòt ke 43 27, 33 48 e 21 33 mezanmi. Pa bliye ou menm ki ap swiv, ou menm k ap gade videyo a, ou menm videyo a rive sou ou, li fè w plezi menm ke w poko gen chans pou w genyen mezanmi, pa bliye w ap like, w ap abòne, epi tou w ap pataje mezanmi. Se zanmi pa nou MK Lesage mezanmi ki la ansanm avè nou. Pa bliye n ap fè youn.